bonswa, selon nan lè ou gade videyo a. E mwen kontan pou m fè yon ti pale avèk nou. Mwen vini la jodi a pou m di nou ki pwojè mwen gen pou nou. Mwen gen anpil pwojè. Pwojè pa m yo pa sèlman yon sèl, men yo plizyè. E n ap jwenn blag, n ap jwenn konsèy, n ap jwenn kòman pou nou jere relasyon nou antre fi ak gason, antre zanmi. N ap jwenn videyo k ap fè nou ri tou, ki pou pase strès. E n ap jwenn anpil, anpil, anpil. Men pa bliye pou nou abòne, like, epi kòmante. Ou menm ki pa konn kòman pou abòne, w ap wè ti bouton wouj la. W ap peze l. Apre sa, w ap mete l, w ap peze ti klòch la. W ap mete ti klòch la sou tout. Dekwa, lè m lage yon videyo pou kapab jwenn tout videyo m lage yo. Mwen renmen nou anpil. Se sa sèlman m te pote pou nou. Babay.